Yon gwo salitasyon pou tout moun k ap gade videyo sa. Nan videyo jodi a nou vin montre w kijan pou w chanje background Facebook ou. Sa sa vle di? Sa vle di ke nou kijan pou w mete foto oubyen foto nenpòt moun ou vle a, nenpòt bagay la anba Facebook ou byen fasil. Pou n fè sa, w ap bezwen anpil tan. Trè senp, byen fasil. Men avan tou, n ap mande w menm k ap gade videyo sa pou w abòne ak chanèl la silvouplè, abòne. Sèl konsa w kapab ede nou paske anpil defwa nou gade videyo yo, nou pa vle abòne. Abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè, pataje l bay fanmi w pou plis moun ka wè l silvouplè. E nou di w mèsi davans. Sa w ap fè, nou prale sou Play Store telefòn ou an. Nou pral sou Play Store. W ap make Designer Tool. Designer. Kòm m te gentan ekri l deja, w ap wè l parèt anba la, m peze l. L ap mache ba ou. Kounye a, ou peze premye a, Designer Tool, anlè a. Epi, w ap enstale l. Kòm mwen menm m te gentan enstale l, m ap peze ouvrir. L ap ouvè konsa ba ou. W ap pase anba kote ki gen, kote ou wè gen ti kare a. Sa k pi long nan, ou peze l. W ap chèche foto ou bezwen an. Mwen menm m ap chèche yon foto, m pran sa. W ap chèche yon foto. Ou chwazi foto ou bezwen an. Talè. Ban mwen chwazi l. Ou peze yon resan, w al sou galri. W ap chèche yon foto ou bezwen. Tankou la, si m pran foto Messi a Suarez la. Si m chwazi foto sa, epi w al la, kote w wè ki te koche a, anlè sou tèt ti kare a, ou koche l. Ou wè li gentan parèt. Epi sa pou fè, kounye a, w ale sou Facebook, w al gade si sa w fè a bon. Ou wè la, sou Facebook, wè, Facebook la pral mache. Wè, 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 li gentan ap mache, wè, li gentan parèt anba l. Wè, byen fasil, w ap wè foto w ap parèt anba Facebook la. Wè, byen fasil, trè rapid. Pa bliye abòne avèk chanèl la silvouplè, paske se sèl konsa w kapab ede nou. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Like, kite yon kòmantè dankourajman pou nou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Pa bliye abòne.